Baby, m prèske pa zanmi w ankò wi. M di w, yon paspò m bezwen fè pou m ale Giyàn fransè. Lawòch, quand je parle français, tu dois répondre en français. Papa, ou wè jan lòt timoun ap byen viv, papa yo ba yo afeksyon, oparavan ou te konn ban m plis afeksyon. Lerèch. Gade Djo, mezanmi. Oh! Lerèch, ou pa bezwen di gade Djo, se ti rès kòb lekòl la m pase vin chèche nan men w. Ki rès kòb lekòl sa, Djo? Gade koze, pa la pandan m chita la, kòb lekòl ou chache? Oh! Ah, enben, la direksyon lekòl la ye? E Djo, ban m pale ansanm avè w. Ban m fè w yon atik. Èske se yon lo patat m te achte nan men w, Djo, m pa ka konèt? Oh, gade koze, mesye. W ap vin fè m atik nan lari? Èske lè m te pote mago kòb la ba ou a, se nan lari m te ba ou l? Mesye, Djo pa rete kò. Lerèch, ban m di w, wè lekòl sa lè m t ap fè l, m pa t mande w yon poto, m pa t mande w ni yon blòk. Se mwen ki te achte tout bagay. Paske si w dwe m yon ti rès kòb lekòl, m dwe vin chèche l lakay ou. Se pa sa ki kòb lekòl sa. Se kòb, si m di m pa peye l, sa w ka konnen? Si w di w pa peye l, ebyen m ap fout pitit ou a deyò lekòl la. M ap fout li deyò lekòl la. W ap met pitit deyò lekòl la? Wi, m ap fout li deyò. Ebyen se pè ou sèl ou gen lekòl? Mesye, se pa ou Ki moun ki gen lekòl ki bon nan zòn nan? Se pa mwen. Se mwen ki te pase nan lekòl, nan lekòl Klèsin, m konn bon lekòl. Ou konn bon lekòl. Ou pa dakò sou moun avè lekòl ou a, bondye, gade koze. M gen tou 35 pyas pou ou. Hein? Sa se lajan yon bonbon li ye wi, Djo. Gade koze. Ebyen ou pa gen bwòs, se sa k fè w vin mande l la. Sa se yon kòb bwòs wi li ye, Djo. Sa se yon lajan bwòs wi li ye. Sa se yon kòb bwòs? Sa se yon lajan bwòs, sa pa, sa twò piti pou pat. Ah, ouais, tu mets un élève dans mon école et tu viens de mon jouer. Ah, ah, gade koze. Ebyen, sidon, sidon. Ah, ah. Ah, ti, gade, gade la, egare, ah. Gade, m ap tann 35 pyès mwen, tande. M ap tann, tande. Je suis. M ap tann, tande. Je suis. Oui, c'est je suis quant à moi parce que je suis un élève. Je suis quant à moi. Rete kò a, toi. Je suis quant à moi. Lerès, Lerès, m kite w la, tande. Egare, sidon ankò. Gade, si ou pa fè ti pitit ou a vin ak kòb lekòl la, m ap tou fout li deyò. Rete kò a, wè, wè, wè. Dans mon école. Sidon ankò. Sidon ankò. Vòlè. Ou genlè pa konèt sa m di w. Sidon m di w. Chè, frè la, ban m fè yon ti pratik pito, tan m ret la, bay lekòl la, yo di fò m toujou pratike. Bon. Kijan w santi w pou wè konjonkti peyi a ap degringole la a? Di m non. Kijan w santi w antanke yon lidè yon depatman? Kijan w santi w antanke yon senatè? Sa w santi w ta fè? E bon, pou mwen di w, se gade n ap gade kijan n te ka amelyore bagay yo nan peyi a la, se fè wout, kanalize, bon. Epi pou n wè kijan peyi a ka avanse. Bon, lè w wè lapli konsa epi pil dlo ap anvayi moun nan, kisa w ap fè menm pou rezoud? Senatè Jim Balos. Jim Balos. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? M anfòm, wi. Bon, w ap pase la ou wè m, ou pa salye m. M pa t ap fè sa. Se Kot Deko? Sa l fè la? Johnny! Sa, oh, sa gen Deko? Ah, m rive sou papa. Frè monchè, antre monchè. Yo, sa gen? Sa k ap fèt? Ah, jan m wè w la la, monchè, kè m genlè kontan, hein, papa? Monchè, jan w wè m te di w la menm. M jwenn yon dosye la tou konplè. Ou pa sispèk desten t vle pou nou ini? Ou pè, men ou pè chak kote byen m kwaze avè w. Bon, m pa t menm espere m t ap kontre w ankò. Mwen gen wout la pou tout moun pase, m jis ap pase epi. Men ou pa janm fè yon analiz pou wè si se desten t vle pou nou ini. Mwen menm, tout sa m santi m t ap alèz, se pwòch ou pou m ta ye. Kòman? E ou menm ki Bib la? Bon. Sèl si w ta Bib la, paske Bib la, li toujou anba vant mwen, sèl si w ta Bib la, epi. Èske ou pa sispèk ke si w te gen yon moun k ap oryante w vè lavan, ou t ap avanse plis? Ebyen m genyen l deja. Ou priye, paske m gen sanble pa paske w pa nan plas ou la. Se pou priye, se pou resanti. Bondye pa di si yon moun ap sèvi l fò l viv sèl non. Sa vle di fò gen moun pou pale, pou eksplike pwoblèm ou. Mwen m ta vle pwòch ou. Men lè w ap priye, se Bondye kòmsi w ap eksplike pwoblèm ou. Sa dwe pa Bondye pou ou ki voye m pou ou. Li poko montre m sa. E pa paspò sèlman non. Bagay se yo dire. Wi, yon demwazèl. Kè m kontan monchè. Sa vle di ke n ap fè paspò a pou li e anplis se nou k ap voye l pati. Kote l vle ale la menm? Ou konnen depi w nan kay la la, w ap jwenn tout bon sèvis ou nèt menn. Alèz. Manzè bezwen al Giyàn fransèz. Ah, pa gen plop plop monchè. Ou konn bagay sa yo nou regle pi fasil monchè. Pa gen plop plop monchè. Sa k pase? Èske manzè gentan gen paspò deja? Kèt. Johnny, m di w sa deja. Yon dosye konplè. Sa vle di ke n ap fè paspò e n ap voye l pati. Men èske ou gentan aranje avèk moun nan, ou gentan ba l pri, konbyen kòb l ap gen fè tout bagay nèt pase. Li konn tout sa yo nèt. Nou pa nan kanpe menm menm. Li gentan konn tout sa. Plop, plop. Li gentan konn tout sa yo nèt. L ap vini nan ajans lan pou fè tout bagay. Bon, ban m di w, si yon jou m ta eseye envite w legliz, ou fò w prale. Bon, mwen kwè depi e pou ou, li mèt se nan lanfè ou di m pral m pral. Se pa pou mwen non ou prale. Woy woy gade li li tankou son paspatou tankou inivant li ye li tout kote sa sa e nèg ou sa e nèg ou sa e nèg ou. Chak kote m ye a tifi a wè m wi men. Gade gade l bon inibòk la hein. Ou pa plis sanble yon moun ki inibòk pase m, paske ou tout kote nèt wi. Depi w ale map di map di tonton m pou l fè w bay kòb lekòl la kach paske ou plen nonm ou plen nonm map di pou l fè w bay kòb lekòl la kach ae on si son foto mande ou mèt pwochte ma ma map ba w foto a map ba w foto a paske tout tout kote m wè l m wè l son pwent je avèk ye. Fanm, sa se mwen Lè w pral wi. Mwen m pa konnen non mwen menm, mwen pa konnen mwen nou se lekòl la. Mwen ti gason. Men fò w pa okipe l tou paske ou di m ou levanjil, m pa ta renmen pou w kite chemen w ap swiv la pou ti vagabon nan lari a. Bon sa pa enterese m. M pa tèlman bay sa enpòtans. Men ou ba yon randevou. M ba randevou nan 8 è. Randevou sou ba li menn. Yeah. M ap tann li menn. Ah. Ou konnen m bezwen kòb patnè. Depi lè ajans lan ouvri a la menn. Se kòmsi nou, sa m te di w fè ou poko janm fè. Se kounye a mwen ou resevwa a. E pa travay m ap travay menn. Ebyen ok. M ap travay. Gason sou. Kòb nou pral fè patnè? Fò nou fè kòb menn. Yeah, jan m di w la menn. E pa yon lè patnè menn. M pa p rete menn. M pa p rete non. M ap tann ou. M ap tann ou Deko. Ok. E pa yon lè mwen. Pridan wi menn. Yeah, man. M ap tann ou avèk tout dosye w. M pa pou ouvè biwo a bonè menn. Ah, pa pati. Ah monchè, bon konnen depi m leve biwo a ouvri monchè. Ale m ap tann ou monchè. Pa yon lè. Men kòman m pral fè la? Gade granmoun sou mwen pou m fè lajan sa a. Menm si w pa deside alèz avè m, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Telefòn mwen? M pa gen telefòn non Steve. Ou kwè sa? Paske moman sa la, tèlman mond lan vin evolye, pa gon moun non mwen kwè ki pa gen telefòn. Ou byen di wi. Men mwen, mwen pa gen. Ou pa vle ban m nimewo a, m reziye m. Ebyen Steve mwen pap ka rete non paske m prese, m prale pou m ka al nan sèvis. Men m espere ou pase yon bòn fèt jounen men bon. Mwen kwè m ap rankontre w ankò. Dakò, ou mèt. Paske m prèske konn tout kote m ka wè w. Oh, gade ti cheri a. Men mwen wi. Kòman ye, kòman ye menm ti cheri? Ah wi, e ou menm? Anfòm. Gade koze w. E pa fin pi bèl ou menm? Ou konnen de jou an jou m vin pi bèl. Gran bagay, gran bagay, mezanmi, e pa vire kò sou mwen. Ou ka wè m. Piga w vle fè m pran je non. Gade ti misye mezanmi wo. Men ti cheri nou te pale yon koze, men w pa di m sa n ap fè non. Ou pa ko, hein? Men granmoun, kòm ou te di m, ou gen lajan, ou ka ban m machin, ou ka ban m kay. Jodi a nou ka ansanm. E vre, oh mezanmi oh, ebyen genlè syèl la desann wi. Mezanmi pap manyen kò mwen, pa mezanmi oh. Gade ti dam mesye. Sa gen la? M pa gen anyen non ti cheri. E ban m di w menm, èske èske posib nan sa w di m nan? Wi, men yon sèl bagay, m pa renmen moun veye dèyè m non. Kòman veye dèyè w la? Ou pa ka pipi pou moun ap veye kò cheri, kòman moun ap veye dèyè w la? E pa pipi cheri. Tankou si m ap pran lari ou pa ka mache avè m. Ah kòman m pa mache avè w la cheri? Non si nou se ansanm, nou ka mache ansanm cheri. Non. Oh, paske fò nou fè laloj pou moun wè nou wi bebe. Gade koze mesye. Ah, wè granmoun m trè serye nan sa m di a la. Depi w vle nou ansanm, m ap sòti pa swiv mwen epi m p ap mache avè w ok. Ki fò m swiv ou cheri paske si non si n ap. Ah granmoun jan w wè m di w la ou tande. Ah pa pale kò w ap fè m ponn zye pa fè m sa. Gade koze mezanmi. Ou tande jan w wè m di w la pinga w swiv mwen non. Bebe m pa gen pwoblèm. Men tout sa w di m yo mwen menm m pa gen pwoblèm depi m renmen yon bagay li mèt se vòlè m ap vòlè pou m genyen l. Ou tande sa m di w? Paske m ap gade w se yon bèl tomat wi. Ta sanble w pa t pran angrè non. Mezanmi oo. Gen bagay wi mezanmi. Gen bagay. Gen bagay wi. Ebyen gen yon boutèy yon nonm te konn vann mwen genlè m pral chache boutèy la ankò. Pase mwen menm. Al chache l granmoun al chache l. Pa gen pwoblèm. M gon banm do tou pitit. Pase mwen menm m gon pitit fi. Se ansanm non m ta renmen pou al abite ansanm avèk mwen cheri. Oh m prè, m prè pou sa. Ou prè pou sa? Mezanmi ou fò w ba l bon levasyon pou mwen. Ou konèt, men li p ap dòmi menm kote ansanm avèk nou non. Paske gen aksyon li p ap ka konèt, li pa konprann pitit mwen. Gen aksyon li p ap konèt nan menm bagay. Fò nou ka alèz wi paske jan m te di w la, m bezwen yon moun ki pou fè m jèn. Ou konèt? Ki pou fè m jèn, tankou son ti konmkonm zonbi, ki pou fè m won. Oh la chè. Li pa fin pale non pitit. Ki bagay serye w pral di? Ki bagay serye w pral di? E pwoblèm sa m gen avè w menn. Ou toujou ap di m pa gen bagay serye pou m pale avè w. E pa frè m ou ye menn? Ou pa t konnen deja? Talè, talè. Lòch, lòtrejou gad kòman ou fè papa m fache poutèt yon bagay fon. Naël, ban m di w yon bagay. Pa bagay pa m ap di moun pa renmen, pa renmen sa. E bòbin li ye. Bòbin la wèch. Epi tou, ban m di w yon bagay. Ou wè lekòl la la, degaje w pran kòb la nan men pa mwen pou peye m. Pase ou konnen granmoun nan pa nan afè m, li ka pa vle ban m kòb la yo pou di l yo bezwen kòb lekòl la. Papa pa janm rayi pitit li. Men lòj, sa l ap di yo, l ap bon pou nou. Gade manman nou mouri. Nou pa viv nan yon vi konfòtab. Se nou k pou met papa nou yon kote wi men. Pa gen sa papa m ap fè. Depi yon moun fèt, li ka mouri. Se sa ou met nan tèt ou. An, tankou, ankò, ankò, manman m mouri, m ap annik rete, tankou m p ap janm renmen, m ap ret la. Lòs, pa m pa di w pa renmen non men fòk gon laj pou w renmen papa. Epi tou, e ou k fè pa m ap pran bagay la mal wi. Ou wè si nou toulède a te di n ap renmen, n ap renmen, pa m t ap aji yon lòt jan. Ki bagay renmen w ap pale m nan? E ou konnen, fòk ou ta al abite menm kote ansanm avèk mwen. Men mwen m pa rete twò lwen, se wè lè w vire anba a la, nan koub figi a. Ou konnen twòp la ke vire, epi w ap jwenn kay mwen atè a. Ou konnen, pi bèl kay ki gen nan zòn. Enben ok, kilè w vle m al lakay ou la? Mwen m pa gen pwoblèm cheri, pase lakay mwen se lakay ou, pase se yon sèl non e, gon bagay ou pa fè tou non. Ou pa ban m yon beze nwa non. Ah, ah non, m al lakay ou. Ah, m pa ka chache m avèk ou pa fè m sa. Lakay ou. Mwen pa rekò wè. Ou konprann, fòk ou ban, wè, pase, fò ban m leprèv, ou pa konèt, ou genlè pa moun bagay. Fò ban m leprèv, m pa nan bagay sa mwen menm. Anben ok granmoun, ale non, m pral lakay ou. Ah, m pa renmen sa, m pa renmen, enben man etaj mwen, man etaj mwen. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Ale non. Enben cheri, nou fin pale, paske se kòmè pa w ye. Ok granmoun, ok, m ale. Enben se sa, tande cheri. M ap tann ou. Ok kòkòt mwen. Tande koze, m bon sou yo. M pral frape kò yo. Ah! M pral tcheke nonm boutèy la, m pral frape kò l menm. Ah! Men koze. Gade nan ou ye. M toujou gen pwoblèm avè w paske ou pa wè lè m lakay la lè paran m ap pale koze renmen m pa nan bagay renmen bal. E sa. Lè m fin lekòl m ap renmen. Pa men moun nèg ki gen defo menm. Avan e la, m annik ap mache nan lari a, m kwaze yon zanmi m. Pa annik parèt. Pa pa renmen. Nèg ap pale avè m. Premye fwa m wè nèg la, nèg ap pale avè m. Pa annik pase. Ou konn ap lakay m pa dakò zanmi a moun. Oh oh. E sa k ka fè moun bon? E pou w l ap bon wi men. Kòman pou mwen l ap bon? Sa ka fè m bon? Premye fwa, ou pa konn de jan de moun yo kanpe nan lari ap pale avè l. Mwen lè m kwaze avè yo nan lari y ap rele m e voye m voye Men wè chak moun ou konn kwaze nan yon vi, se yon jou pou w kwaze. Se pa tankou w annik leve, ou t ap tou fèt avè l non. W ap kwaze l yon jou. Ou serye? Wi. Men la, men sèl sa m ka di w, papa m redi pou nou. M pa ta vle ou fè papa m wont epi pou w fè tansyon moute granmoun nan, ou tchwe l bon mwen. Paske yon sèl papa a, yon sèl pitit, men ou menm si w ap pran pòz ou pa pitit li, w ap kite kay la, w ap kite m viv avèk papa m. Paske m p ap dakò tchwe l bon mwen, paske m pèdi manman. Pran pòz renmen papa m, mwen m pa nan bagay sa w tande. E sa, sa sèlman w pwòp. Tout sa papa m di la, li pa tande. Bon, m al lakay mwen. Ou chita nou leson, e pa dat pa m vin prepare l lakay la, l pa ka vini. La, la, e pa yon labouyi li t ap toufe, e pa yon labouyi li t ap toufe. Kòman toufe labouyi? Yo konn toufe labouyi? Si yo konn toufe labouyi, si yo konn toufe labouyi. Se sa, se sa, se sa. Labouyi a bon, labouyi a bon, tonton. Bonjour mes élèves. Labouyi a bon, tonton. J'ai dit bonjour. Quand j'ai dit bonjour, vous avez levé et en saluant la main à petit derrière. Et bonjour, cher professeur. E pa ou menm ki an reta, e pa ou menm ki an reta, e ou tou pran ti diyo la, e ou tou pran ti diyo la. Mèvèy, kisa w ye lakay sa? Hein? Le pwofesè ap bay leson, kounye a nou chita, nou pa respekte pwofesè a? Bon pa ou an reta pou nou leve. Mesye o. Yo, lòt jou la granmoun nan, m te parèt an reta la, e dèyè m ou fè m pwenti, dèyè m ou fè m pwenti, dèyè m ou fè m pwenti. Dèyè m fè w pwenti? Ok, ok. Vous allez réciter vos leçons. Et toi, ma fille? Tonton soude pou kòmanse avan, soude pou kòmanse avan. Toi, j'ai dit, toi, j'ai dit. Comment s'appelle notre pays? Notre pays s'appelle Haïti. Très bien, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Eh, cet élève-là, apprend côté moi, c'est ça. Tais-toi. Toi, jeune homme. Où est situé Haïti? Haïti est situé. Gonayiv, e gade, gade kòman l sòt, Gonayiv, wi, Gonayiv, wi. Ou p ap janm pran kote. Gonayiv, wi. Fèmen djòl ou. E pa kou, Pou ki jan m fache avè w ou menm? Se dèyè manje w ye, ou pa pi chita anyen pou mwen. Pou ki jan m fache avè w? Gonayiv li ye, Gonayiv wi. Mèt chita. Ou mèt chita konesyon an. Gade frè kwa ajenou. Frè kwa ajenou la. Gade. E ou menm, ou di papa pou l voye kòb lekòl la bay? Ou te di sa li pa janm voye lekòl sa, se lekòl pa l li oubyen se li te di m fè l? Oubyen leson sa m ap bay la? M pa konnen, Bèf la te di l ap voye. Li te di, gade, mwen menm mwen di w sa, lè m te al lekòl m al aprann, se pa papa w ki te ede m peye lekòl la non. Mwen se ou chita la, ou chita la, ou chita la, ou chita la, ou pa fè anyen. Sa k gen la, sa k gen la? Gade, e, jenòm, lekòl sa pou kiyès li ye? Lekòl pa nou mèt la e nou k peye l. Lekòl pa nou se nou k peye l? Non, non, m pa ta janm kwè sa. Si w te gen fanmi, ou te gen paran, se pa sa w t ap fè. Sa pa gen anyen w ap vin di m la mèt bagay ekri sou tablo a, ekri sou tablo a. Eben, ou vini pou, ou vini, sa w vini pou fè? Mèt bagay ekri sou tablo a, non. Tonton m cho la, tonton m cho la. Gade, fout ou deyò lekòl la pou mwen. Fout mwen deyò! Mesye ap fè jwèt mesye. Ale banm chita. Kounya la si w te banm labri a la m pa tap mete l deyò pou ou. Jenòm fout ou deyò lekòl la fout ou deyò. Li te ka ranse avè w, m pa tap mete l deyò pou ou. M pa tap mete l deyò. Gade jenòm fout ou deyò, fout ou deyò lekòl la. Tonton, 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 kounya la kounya nèg la pa tap bat ou. Sa vle nou pa di anyen. Gade fout ou deyò lekòl la, fout ou deyò lekòl la, gade ou derespektan. Tonton, mwen t wè sa m te ka fè nèg la la e. M tap tchwe l pou ou la, si e pa mwen nèg sa pa fin tchwe w. Gade jodi a m kite bay leson, m kite bay leson, tande m kite bay leson. Se mwen k fè nèg la pa fin tchwe w la e tonton, e mwen k fè nèg la pa fin tchwe w la e. Ki derespektan sa? Bon papa, kote w te jwenn moun sa w te pran nan leson sa? Kote m te jwenn? Ebyen se pa kòb m t ap chache pou m ba nou. Gade timoun nou pa bezwen vin pran leson ankò non. Yo fò mal tonton. Oh, misye te manke tchwe m la wi. Kisa tonton li fò mal? Li fout kanpe l ap gade m, li fout kanpe l ap gade m. Gade yon derespektan. Li fout kanpe l ap gade m. Ebyen tonton m pa gade si l fò mal epi talè ou pa ka leve men w konsa, ou pa ka leve men w konsa. Kisa vin di la vòlè? M poko janm wè Deko pase nan zòn nan menm. Bon. Oh! Kote w te ye la menm? Dat ou ap tann ou la menm? Monchè apèn m sot anba la menm. Monchè, e pa sa w te di m non Deko. Sa k pase? Kote dam ou t ap mennen ban mwen an menm? Li poko vini? Ah monchè. Non, m ba l randevou a 8 è, monchè, li sipoze vin jwenn ou. Se pa pou planifikasyon nou te gen non Deko. Ou konnen Deko fòk nou fè kòb. E m bezwen kòb Deko. E pa sèlman bezwen kòb non menn, m bezwen kòb tou wi menn. Anfèt se nou ki bezwen kòb la. Ok, gade ou fin di m konsa ke w ap mennen w dat m chita nan biwo a m pa janm wè moun nan vini menn. Men pasyans, men pasyans. Deko bagay sa w pa ka fè pasyans. M ba l randevou 8 è. Yo, san lajan w pa ka fonksyone nan peyi sa non baz. Si m ba l randevou 8 è l poko vini. Ah monchè Deko. M panse ou ka tann toujou menn. Mwen genlè ou manke fè pwomosyon pou mwen nan lari a. Ka gon enkonvenyan wi. Depi se yon sèl dam lan ou bay randevou m poko janm wè pyès lòt moun ankò depi dat biznis sa fè ap mache menn. Nan wout la m ye menn, nan wout la m ye menn, m ka kwaze avè nenpòt nèg la menn. Fò met plis gason sou ou patnè pou fè djòb la menn paske djòb la fèt menn. San lajan patnè ou pa ka peye non baz m pa fè kòb. Ou pa bezwen enkyete w menn. Men patnè m pa ba w manti menn. M pa ba w manti m pral nan biwo a patnè menn fòk ou te ban m randevou 8 è moun nan poko janm parèt fòk moun nan parèt menn. Tann, ou mèt al nan biwo a, mwen m ap desann anba la, e m konnen m p ap pa jwenn yon de twa grenn nèg. Mete plis gete nan ou menn, plis prensip, ou dakò avè m pou pot mwen nan biwo a menn, paske m bezwen kòb menn, fò m fè kòb m fonksyone pou m bwè menn. Travay la ap fèt, ou pa bezwen pè. Ou konnen san kòb m pa ka fonksyone a medam yo menn, ok. Johnny, travay la ap fèt. E pa gen pwoblèm patnè, m ap tounen menn, pa gen pwoblèm zanmi. M ap vin jwenn ou la pou yon 10 nèg. M ap tounen nan biwo a. Pa gen pwoblèm.